E fòk nou pwofite okazyon sa a pou ke nou kapab selebre, pou ke yo kapab bay kisa yo menm yo swete pou radyo a. N ap envite Samuel Fleurant e madam Danielle. Y ap kapab pase la. E n ap kapab chita. N ap kapab chita, ok. Nou, youn ap chita bò kote m nan, lòt la ap chita la. Epi, pou ke nou kapab tou senpleman fè ti pale avèk mwen, sa ap vrèman fè mwen plezi. Donk, nou gen avèk nou la madam Danielle. Nou gen avèk nou madam Danielle, ou kab met kas sa, madam Danielle, ou kapab mete kas sa, Samuel. Ok, pou ke nou kapab fè ti kozri sa. Donk, zanmi k ap swiv nou atravè Facebook yo, toutalè la nou va genyen pou ke nou kapab wè yo. Donk, kamera sa, w ap wè se ladan l w ap parèt. Epi Samuel, donk w ap va genyen pou wè w kòrèkteman selon direktiv teknisyen nou ki se DG Wick. E an atandan, ban mwen salye nou chak, ban mwen di zanmi nou Samuel, bonswa, kijan w ye? E ak ki santiman w ap patisipe nan bèl fèt sa? Bon, bonswa Obed. Bonswa Obed, fò m di se yon plezi pou mwen apremidi a pou m la. Alò, DG, ta sanble ke moun Facebook yo pa ko wè l. Ok, mwen kontinye. Ok. Se yon plezi pou mwen apremidi a pou m nan radyo a nan kad dezyèm anivèsè radyo RNG. Fò m di w ke mwen kontan anpil. Sa fè w plezi. Èske w panse yon radyo nan yon zòn gen anpil enpòtans? Bon, m kapab di wi, paske gen yon radyo nan yon zòn, sa li ap itil zòn nan, nan tout sans. Paske sa ka rive gen yon aktivite la k ap fèt, yo rele radyo a vin fè l. Sa ka rive gen kèk bagay ki ap pase, tankòm lè w pran egzanp zòn Pas Bwadòm, sa ka rive gen kèk bagay k ap pase ladan, moun Flaman pa t ap janm konnen. Men parapò ak radyo a, yo ka wè sa. Donk sa vrèman fè nou plezi. Donk m panse ke se vrèman enpòtan. Men gen moun ki petèt k ap gade w la, yo pa rekonèt ou. E èske w pa ta kab fè yon ti prezante w pou nou, kote w sòti, non w, e kisa w konn fè kòm talan, pa egzanp? Wi. Bon, non pa m se Samuel Fleurant. Mwen se yon jèn, mwen rete Flaman Daken. Mwen menm, kòm sa m fè, se graphic design mwen fè. Men m pa fè l sou non Samuel Fleurant, mwen fè l sou yon lòt non ki se Sabi Design. Mwen konn fè afich pwogram, ta kòm si yon moun gen yon aktivite l ap fè, yon espesyal. Epitou mwen fè kòvè tou, pou si yon atis li gen yon mizik li pral soti, si yon moun gen yon fim li pral soti tou, moun nan ka rele m pou m fè kòvè sa yo pou li. E m fè videyo lirik tou. Ay sa yo sèlman mwen fè. Donk sa vrèman fè nou plezi. Donk m panse ke se apati de envitasyon de kiyès ou ta kapab la jodi a? Bon, mwen ap voye yon gwo remèsiman bay Roniel Dorafis, paske si m ka la jodi a, se gras avèk Roniel Dorafis. Donk sa vrèman fè nou plezi. Ebyen, deja, mwen menm mwen envite w nan fanmi sa, paske Radyo Nouvèl Jenerasyon ap bezwen anpil nan kesyon imaj. Donk nou deja solisite w pou ke w kapab ban nou sipò w nan kesyon sa, paske limaj li vrèman enpòtan tou. Donk sa vrèman fè nou plezi. Ebyen, nou kontan fè ti pale sa avèk ou e nou di w bòn fèt. E n ap resevwa madam Danielle ki avèk nou la. Donk m ap di madam Danielle bonswa. Donk kijan ou ye, kijan w ap fete fèt sa avèk nou la? Bonswa frè Obed, mwen trè kontan dèske nou.